Sa se yon ti challenge ke n ap lanse ansanm avèk jèn yo ki an Ayiti. Lontan, kote ke granmoun yo devan pòt yo te konn chaje yon pakèt poul, ou konprann? Jounen jodi an, prèske pa gen sa yo ankò. Challenge lan, kisa ke li ye? Ou menm jounen jodi an la ki gon 500 goud, on 1000 goud nan pòch ou pandan w Ayiti, kòmanse wè kòman ke w ka achte yon de twa poul pou lage devan pòt ou. Kòmanse wè ou menm ki gen yon 20 mil goud, yon 25 mil goud sou kanè bank ou, yon 60 mil goud, yon milyon goud. Kòmanse wè ki fason ke ou ka gade achte anpe poul met lakay ou. Poul ki ka pwodui ze oubyen ki ka fè w gen lòt poul tou. Kòmanse wè kòman ke ou menm ou ka grandi ekonomi w yon lòt fason, yon lòt stil. Gen moun ke nou pale ansanm avèk yo, nou konseye yo nan domèn agrikilti. Men, kounye a la, n ap konseye jèn yo o nivo poulaye. Wè kòman ke nou ka gade, wè ansanm avèk lòt jèn ki nan domèn nan tou. Pa egzanp, nou gon patnè pa nou, misye li menm li nan domèn poul. So, nou menm, pandan m ap janbe nan lòt chanm nan la, m ap ankouraje w tou nan menm domèn sa, wè kòman ke ou ka fè yon envestisman, hein, nan poul tou, menm jan avèk yon pakèt lòt jèn, se sa ki ap fè jounen jodi an la, an Ayiti. Ou ka fè l pou pwodui ze, konprann? Menm jan ansanm avè m jounen jodi an la, ou ka wè la, mwen menm, m ap ranmase ze yo la. Konprann sa m di w lan? Non sèlman mwen menm mwen genyen ze a pou m manje, m pral souke nenpòt 3 lane la, afè antre nan yon makèt achte yon ze, bagay sa a, li fini. Non sèlman tou, mwen genyen pou m vann avèk lòt moun. E se la ke nou vle ke ou menm lajenès ayisyèn kòmanse wè kòman ke ou kapab envesti tou. So, ou kap kòmanse avèk 2 poul, kòmanse avèk 3 poul, kòmanse ansanm avèk yon douzèn. Wè kòman ke ou ka pran yon demi douzèn. Envesti. Paske jounen jodi an la, yon moun ki pa pwodui, ki p ap repwodui, ki p ap miltipliye, gade moun sa, l ap toujou nan bezwen, l ap toujou nan nesesite. Bagay yo, yo trè senp, yo pa konplike. Anpil dèfwa se nou menm ki konplike yo. Se vre m konprann ke ou aprann gwo sesi, ou aprann gwo selaba, ou aprann patati, ou aprann patata, pa gen pwoblèm. Men, envestisman, bagay la se nan envestisman ke l ye. Ban m wè la, ban m wè sa m gen la, la pa gen anyen. Envesti, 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 envesti. E m garanti w ke ou p ap regrèt. Non sèlman w ap pwodui pou tèt ou, e w ap pwodui tou pou lòt moun. Paske lajan li atè a la, li la nan men nou. Men se yon kesyon de konpleksite, nou ap konplike lavi. Wè kòman ke w ka mete ansanm avèk 10 jèn. Wè kòman ke w ka mete avèk yon lòt jèn parèy ou. Wè kòman ke w ka mete avèk 5 jèn parèy ou. Fè yon envestisman nan poulaye jounen jodi an la. Ou ka pwodui poul pou manje, ou ka pwodui poul ki pou ba ou ze, menm jan ansanm avèk mwen. Oubyen tou, ou ka pwodui poul pou revann avèk lòt moun. Sètadi ke ti poul yo, ou fin fè yo, ou revann yo ansanm avèk lòt moun. E m garanti w, si w fè sa, w ap fè anpil lajan. Non sèlman pou ou, w ap sèvi kominote w, e w ap ka vini yon patwon tou demen. Panse ansanm avèk sa, lajenès ayisyèn.